Kilti m nan, se moun m konnen m gen sou lespri m pou m kraze, pou m anvayi. Bòdè, devan kamyon sa, bòdè, manman pitit mare fann. Yo. Yo go. M ap gad wout la devan m. Yo go. Kouri sou a. Sa k gen men? Mon jan gen pwoblèm? Magando gen gou. Magando gen gou. Oh, e pa pale, e pa pale jagon byen men. Magando gen gou men gin. Magando gen gou. Ki bò? Dègè yègè w laga. M anvi di moun yo bòn ane men. Anben, si w ap di yo bòn. Men m pa ka ki konsyans non men. Ah. Yo, peyi a pa dous vre non papa. An palan de bòn ane men. M anvi, ou talè talè pou bay ti fanm nan. Lè w ap byen gade, a ki figi w pral di yon moun apil mouri? Apil mouri. Anpil mouri. Konsa w wè l? Mwen se apil nouri moun ap mete mwen. Paske m p ap ba w manti. Fòk anpil konsyans la brother. Anpè wi ou ta di yon moun bòn ane la. 2023 sa fre. Ah monchè m ap pale avè w wi. Ou wè ti fanm sa menn? E li menm ki enpeche m ret lakay mwen wi zanmi. Brother, mwen konn wap di ti fanm sa, mwen menm se yon nèg jan map vini avèk yon, map vini avèk yon bouldozè, avèk yon kamyon brother ki gon motè nenpòt 15 silann sou li, yon boul bèt, gade, 2023 sa brother se ratoubalaza. Sa w pral fè? Raboure moun baby. Baz, mwen menm m pa pral raboure. Fò m kraze rekò Tintin nan wi mwen. Mwen menm m pa pral raboure moun non baz, mwen m pap ba w manti. Se trese m pral trese yo zanmi. Tankou wè ti pitit ki bò lakay la men pi janm pral rive sou mwen bèt. Fòk mwen menm nan mwens ke 2 wè m gentan fè plizyè kraze. Plizyè kraze a. Tout tout mwen, ak tout boulin mwen sou mwen men bi, lari a ranje kò w, lakay ranje kò w, mwen menm m al sou madanm mwen mwen menm. Sa k pase? Mwen ki bay madanm de, men bi. Madanm ou di pa ret sou li a wi. Men bi, medam yo renmen bèl chèf wi, mwen m kite Madanm mwen kraze karyè jèn janm. Oh. Mwen m konn sa. Ban m di w. Kòm se trè ki menm se foul. M konnen trè byen wi baz mwen men si w pa t renmen fi a baz mwen. Lage sa nan men m non men. Oh madanm mwen wi men. Madanm ou men. Bon son moun bon son moun wap met may pou konfwate li epi. Moun map kraze sou kote men. Eben fè m pas la. Kòman m fè w? Ou kwè lè chèf ap jwe e 3 e mwa inde. Pase nan koup di mond lan yo te ye wi men. Ok papa. Men poko janm rantre nan 2023 sa va bòdè avèk yon boulin bòdè. Avèk yon standa goyin pou m tranche moun. Zanmi, mwen mèt trese m pral trese moun, m di w sa deja. M trese w, Big. M wap mache nan tras mwen ka jèn jan kounya, Big. Jèn jan, sa vle di w jèn jan pase m? Oh, Big. Ou jèn jan pase m? Nan nivo jèn jan, je suis le master, wi. Tu es le master. Pa kache di m, Big. Kòm m apote ak tout stout mwen, ak tout anbreyaj mwen, m pa ba w manti tankou vye kamyon 15 silend. 15 silend? 15 silend, brother. Zanmi, bon, sa k devan kamyon deplase. Sa k tiye m nan, se moun m konnen m gen sou lespri m pou m kraze, pou m anvayi. Brother, devan kamyon sa, brother, manman pitit mare fann. Yo. Yo go. M ap gad wout la devan m, Yo go. Kouri sou a. Sa k gen men? Mon jan gen pwoblèm? Magando gen gou. Magando gen gou. Oh, e pa pale, e pa pale jagon byen men. Magando gen gou men gin. Magando gen gou. Ki bò? Dègè yègè w laga. Oh! Cheri, ou la lontan bebe? Ou te gen pou vin sou pòs la la kote m la ou parèt ou kanpe wap gade m kap vide jagon an. Gade li kap pale. Salut. Ay, baby. Yes. Make sure on the bingo. Yes, pa kache di w, bebe. Jagon, m pa konn pale jagon non. Non. Sa m te di w. Mwen m pa konn pale jagon non, baby. E sa m renmen an. On vye beze zigi wi. On beze zigi madanm mwen ye. On beze zigi? On beze zigi madanm mwen ye. Wowoy. Mare mi konprann nou chegou. Felo mou petou, men chou. Bagaz. Bebe, make bizou, lòt el di bagaz la renmen anpil mwen. Se pa jwèt non. Ege baga mwen gan tigi ou gou bagay. Ya madanm mwen di pa mwen sou ba jagon mek bi. Oh, yo, men telefòn ou menm, m pral dèyè manje a papa. Mek bi. Yo, m ap vini. Yo, men mek bi. Madanm mwen, pirate jagon an wi men, nou ale frè m.